Seigneur. Louange à toi, Seigneur. Gloire à Dieu. Merci, merci les musiciens. Merci encore à nous-mêmes, bien-aimés. Nou di Senyè nou an mèsi ankò pou se privilèj e gras ke l akòde a nou menm maten an pou nou kapab kontinye ba li louwanj ak adorasyon, li menm sèl ki merite sa. Gloire à Dieu. Toute louange, toute adoration à notre Dieu. Men byeneme, m ap envite w maten an, kapab nan lè sa, nan lè midi a, pou w kapab ouvri Bib avèk nou, kote ke nou pral ankò antre dans le message de la parole de Dieu, dans le livre de Ruth, au chapitre premier. N ap li les versets, n ap li osi vrèman les versets premye jiska 8. E ou menm ki gen posiblite pou kapab vin adore avèk nou, nou sitiye nou nan Georgia, la ou kote ke n ap adore, nou nan 4809 College Street e Forest Park, 30297. Orè de sèvis nou, nou la chak dimanch maten e pandan peryòd la, nou nan yon peryòd de 40 jou, chak swa de 7 è a 9 è edmi, nou isi a. Nou se Agape Greater Ministry ki sitiye nan Georgia. Nou ankò welcome ou depi w gen posiblite vini pou adore avèk nou. Ke Bondye beni w. Mentnan, ann nou antre ansanm dans la lecture de la parole de Dieu dans le livre de Ruth au chapitre premier, les versets premiers jusqu'à verset 8. Alléluia. Merci Seigneur. Du temps des juges, il y eut une famine dans le pays. Un homme de Bethléem partit avec sa femme et ses deux fils pour faire un séjour dans le pays de Moab. Le nom de cet homme était Élimélec, celui de sa femme Naomi, et ses deux fils s'appelaient Machlon et Kiljon. Ils étaient Éphratiens de Bethléem de Juda. Arrivés au pays de Moab, ils y fixèrent leur demeure. Il prit des femmes moabites, dont l'une se nommait Orpa et l'autre Ruth. Ils habitèrent là environ 10 ans. Machlon et Kiljon moururent aussi, tous deux, et Naomi resta privée de ses deux fils et son mari. Puis elle se leva, elle et ses belles-filles, afin de quitter le pays de Moab, car elle apprit au pays de Moab que Dieu avait visité son peuple et lui avait donné du pain. Elle sortit du lieu qu'elle habitait, accompagnait ses deux belles-filles, et elle se mit en route pour retourner dans le pays de Juda. Naomi dit alors avec ses deux belles-filles : Allez, chacun retourne à la maison de sa mère, afin que l'Éternel use de bonté envers vous, comme vous l'avez fait envers ceux qui sont morts et envers moi. Verset 9. Que l'Éternel vous fasse trouver à chacune du repos dans la maison d'un mari. Et elle les baisa, et elle élevait la voix et pleurait. Et elles lui dirent : Non, nous irons avec toi vers ton peuple. Parole Seigneur. C'est poussé par l'Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu, ke Bondye mete so l sou pawòl li pour l'édification de nos âmes. Mes chers collègues et amis dans le Seigneur, maten an nou anfas yon pasaj biblik ki rich an pwofesi, ke nou p ap antre nan anpil detay, men nou pral touche esans ki vrèman genyen nan pasaj biblik sa a. Maten an, sijè mesaj nou, indécision sans Dieu peuvent affecter la famille. Yon desizyon san Bondye kapab afekte yon fanmi e kapab brize yon fanmi, kapab brize yon maryaj, kapab brize yon peyi, kapab brize tout yon sosyete. Men byen chè byeneme, gen de desizyon ke n ap pran nan lavi, menm si nou pa ta mete vrèman mari, nou pa ta vrèman mete madanm okouran, quand il s'agit de le Seigneur, gen desizyon ke mwen menm avèk ou n ap pran, nou pa ka pa enkli Letènèl ladan yo. E si nou pa enkli l ladan yo, nou pral tonbe nan echèk, nou pral tonbe nan desepsyon, nou pral tonbe nan anpil lòt sikonstans ki kapab parèt devan nou. E se sa, avan menm ke m antre nan devlopman, liv sa a se yonn nan liv kote vrèman otè liv la, li enkoni. E tèm ki trete nan liv la, c'est le rachat par le proche d'un parent. E se yon liv ki redakte o onzyèm syèk avan Jezikri. Dabò, genyen 4 gran pwen ki degaje anndan liv la. Premye gran pwen an, c'est la décision de Ruth nan chapit premye a. Dezyèm, c'est le service de Ruth dans le chapitre deuxième. E nan chapit 3 a, nou wè vrèman le repos de Ruth. E katriyèm sou pwen ki devlope a, c'est la récompense de Ruth. Mes chers bien-aimés, pou reyisi nan lavi kèlkefwa, il faut vraiment faire des exploits. Nan lavi vrèman moun pa kapab reyisi san ke ou pa fè des exploits. Lavi pa osi fasil. Lavi a chak fwa ke ou vrèman vle fè fas avèk li, li konn repare kèlke tès pou mwen menm avèk ou. Gen anpil fwa, mwen menm avèk ou, nou pa kapab travèse tès yo. E pou nou reyisi, pou nou viktorye, pou nou atenn lodela, mwen menm avèk ou, nous devons franchir pas mal de barrières. E se sa nou pral wè nan lavi Ruth. Men jis avan ke m antre nan devlopman, liv sa a li presede de Jij. Yo di vrèman des temps des juges, men byeneme, genyen vrèman sa k rele yon dekadans. Gen sa k rele yon deklen ki deklannche ann Izrayèl. Akoz apre lanmò de Moyiz, apre lanmò de Jozye, sorry, dabò Izrayèl vrèman tonbe nan yon konfwontasyon. Izrayèl tonbe nan yon difikilte kote ke yo pa genyen yon lidè ki menm jan avèk Jozye ki ta kab egzèse otorite sou yo. E tout moun deside fè sa yo vle, e tout moun deside pati. Men byeneme, ou ka pati. Men il faut faire c'est ce qu'on appelle la consultation. Kèlkefwa gen desizyon ou pral pran, ou pa ka pran desizyon an a pwòp tèt pa w. Il faut ke w mande èd Bondye, il faut ke w chèche la puissance de Dieu pou akonpanye nou. Mwen jwenn nan lavi Jozye, mes bien-aimés, gen 5 prensip fondamantal ki fè Jozye li reyisi nan tout sa l fè. Yonn nan premye prensip yo, se la soumisyon. Jozye vrèman te soumèt deja avèk Moyiz e l soumèt avèk lòd ke Letènèl te ba li. E sa se yonn ki ede l pou l reyisi kèlkeswa sa l t ap antreprann pou l reyisi ladan yo. E gen anpil fanmi, anpil fanmi, anpil maryaj ki brize, se paske pa genyen sa k rele espri de soumisyon. Kan pa gen soumisyon, tout moun panse yo ka deside, nou ka o, nou ka vrèman nou gen machin, nou kapab ale kote nou vle. Men byeneme, lavi a pa fèt konsa. Se sa k fè tout moun bezwen konnen, wè nou gen 5 dwa sa yo, tout nèt pa menm longè. Sa vle di ke kèlkefwa nan lavi on a besoin d'un plus petit que soi et quelquefois d'un plus grand que soi. On timoun kapab ban m on konsèy e konsèy la kapab fè m reyisi. Men si m pa tande l tou, kèkfwa m ka pèdi akoz vrèman de neglijans mwen. Yonn nan dezyèm prensip, mes bien-aimés, mwen jwenn vrèman Jozye obeyi a la lèt a tout sa ke Bondye te mande l. Ou pa ka reyisi nan lavi kretyèn si w pa chwazi vrèman pou w obeyi. Ou pa chwazi vrèman pou w soumèt devan okenn moun. Ka lobeyisans se kle siksè nou. Obeyisans se li k ap mennen mwen menm avèk ou nan chemen siksè a. Lobeyisans se li k ap mennen nou nan vrèman ankò chemen verite a. E twazyèm bagay, nou jwenn se ce qu'on appelle le courage. Être un leader, mes bien-aimés, c'est synonyme de courage. Ou pa kapab lidè pou pa genyen on sòt de rezèv. Kèlkefwa gen de sikonstans ki depase konpetans nou, men se rezèv Bondye k anndan nou k ap ede nou pou nou fè le bon rezònman, rezònman ke nou k ap bon pou nou. E twazyèm, katriyèm bagay, mes bien-aimés, les exploits de Josué. Josué t ap travay avèk yon team. Josué t ap travay avèk dèzòm. Mesye sa yo te soumèt anba otorite Josué, e kèlkeswa kote Josué voye yo, yo te prè pou yo tande. Nou pa kapab fè wout la pou kont nou, jan otè a chante l. Mwen pa ka fè wout sa a mwen menm sèl. Mwen pa ka fè wout la mwen menm sèl. Paske, mes bien-aimés, nou pa ka fè kavalye sèl sou wout la. On a besoin d'un autre. Nou a bezwen, kèlkefwa, d'un plus petit que soi. Nou bezwen yon moun ki pi gran, kèlkefwa, men nou bezwen pi piti tou pou akonpaye nou. Kèlkefwa, ou konn wè, ou konn ap pral antre nan yon kay, kay la fè nwa anpil. Epi, pafwa, se yon timoun ki pi piti. Yon timoun ki pi piti, lefètke timoun lan sèlman akonpanye w, sa vrèman brize vrèman anpil pè anndan lavi nou pou nou afwonte oubyen sa ki vrèman ki nan parèt difisil pou nou an, nou, lefètke timoun lan sèlman akonpanye nou, enben, tout bagay vrèman vin parèt fasil pou nou. Epoutan, nou te ka rantre pou kont nou, san ke timoun nan pa t bezwen avèk nou. Men byeneme, nan lavi a, nou pa bezwen lòt moun pou akonpanye nou. Nou bezwen vrèman Jezikri akonpanye nou. Nan desizyon ou pral pran, nan maryaj ou pral fè, nan vrèman fiyansay la, nan kay la ou pral achte a, nan machin nan ou pral achte a, nan mouv w ap mouv la, ou bezwen èd Bondye. Ou pa kapab deside san Bondye. E kèlkeswa moun ki deside san Bondye, men byeneme, ou pral vrèman rive nan yon kafou, ou pral gen pàn plita. Paske ou konn wè gen kèk moun, nan kòmansman, jan yo te kòmanse, ou wè moun nan te vrèman ekstrèmeman gen vigè, e l rive nan mwatye wout, li koube. Sèke pafwa se yon pàn Bondye. Gen kèk moun, lè yo gen pàn Bondye, li p ap difisil pou w wè sa tou. E senkyèm bagay ki mennen Jozye vè yon, vrèman, lè senk prensip ke Jozye adopte, mè byeneme, se ke vrèman Jozye vrèman te prè pou l te mennen pèp Bondye a dan yon vi de santifikasyon. Maten an, sèvant Bondye a fè mansyon de Jenèz 35, lòske e sèvitè Jakòb, Bondye mande Jakòb pou l tounen a Betèl. Premye bagay Jozèf e Jakòb fè, li mande pèp la, se pou yo fè yon depouyman. Kote w prale, ou pa ka ale jan w ye a. Ou bezwen vrèman ke Lespri Bondye kapab akonpanye w pou w kapab reyisi. Sa se 5 prensip ki pèmèt Jozèf reyisi, paske liv sa a nou di l presede vrèman Rit, e ke nou oblije vrèman fè sa, sa se vrèman se yon mizantren. Kote ke m ap montre w, nan lavi vrèman Jozye, non sèlman li gen 5 prensip sa yo li te mete an aplikasyon, men Jozye te gen 4 prensip. Jozye vrèman, Jozye te genyen 4 eleman enpòtan ki konstitye siksè li, 4 gran reskonsablite ke Jozye te genyen. Yonn nan pi gran reskonsablite li te genyen, li te genyen l anvè Bondye premyèman. Pafwa w tande moun, ou pa tande moun ki rele w la. Sèke se Bondye ki rele mwen avèk ou. Si nou nan wout la, si nou gon big boss, si nou gon zanmi ke nou kapab obeyi, sèke obeyi avèk Dye, mè byeneme. Anpil fwa konsèy zanmi lage nou nan wout. Epi pafwa nou di Bondye ou bliye m, Bondye ou lage m. Èske w te envite Bondye nan afè w la? Ou te envite Bondye lè w te kòmanse a? Ou te envite Bondye lè w t ap fè l la? Maten an pou w reyisi, pou w fè siksè, mè byeneme, li endispansab pou nou envite Jezikri nan afè nou. E se sa k rive nan nòs Kana, nou wè vrèman Jezi antre nan nòs la, li chanje bagay la nan men fanmi an, paske fanmi an ta pral gen yon pàn de diven. Kan Dye li nan yon relasyon, mè byeneme, li konble tout vid ki gen nan relasyon an. E dezyèm responsablite ke Jozye te genyen, li te gen responsablite anvè Moyiz antanke chèf moun ke Bondye te rele a, li te bezwen mache avèk li nan yon pafèt kominyon. Nou pa kapab reyisi, nou pa ka vrèman fè siksè, mes bien-aimés, si nou pa gen yon moun nou presede, nou pa gen yon moun ke nou vrèman genyen kòm modèl. Nou pa di vrèman kòm modèl non, diven modèl la se Kris. Men pafwa nou gen yon moun, pafwa nou bezwen aprann lèzeleman preliminè yo de yon lòt moun. E lèzeleman segondè ke Dye kapab ansenye nou yo. Pou lidè jodi a, fòk kanmenm te gen yon lòt moun ki te avan, e lòt moun sa a, pou l trase lavwa, pou l prepare wout la pou ou menm. E se sa nou bezwen konnen, e se anpil fwa sa yo vrèman fè nou fè nofraj sou wout la. Twazyèm responsablite Jozye te genyen, li te gen responsablite anvè fanmi l. Men byeneme, lòske Jozye pral ankò mennen Izrayèl, Izrayèl antanke vrèman, yo di vrèman legliz la kòmanse avèk fanmi w. Si w pa kapab dirije kay ou, ou pa kapab dirije fanmi w, l ap difisil pou mennen legliz Bondye. E Jozye vrèman te pran sa a kè pou l te montre pèp la se pou yo respekte Bondye, pitit li yo, madanm li, pou yo te renmen Bondye, pou yo te renmen Bondye, pou yo te respekte Bondye. E katriyèm bagay, la responsablite anvè Izrayèl. Izrayèl, mes bien-aimés, lòske Jozye ap kite, ap kite vrèman travèse Jouden an, Bondye bay Jozye yon lòd, se pou l vrèman pataje e vrèman les morceaux de terre avec les 12 tribus d'Israël. E pandan ke l ap pataje mòso de tè sa a, pou l te kontinye fè swivi sou pèp la. Men byen rive a yon moman dire ka pèp Izrayèl la kòmanse ap pran chemen detoune. E Jozye kanpe pou l di pèp la, si nou pa vle sèvi Bondye, moi et ma maison, nous servirons l'Etènèl. Men byeneme, deviz la, mwen la pou m ankouraje w. Si w pa vle pran konsèy mwen an, gon lè m ap rive, m ap di w vrèman mwen menm, djòb pa m nan dan l. M kite w nan men Bondye. E se sa, tout moun k ap ede moun sou wout la, se sa w bezwen fè. Pa pran vrèman chaj fado moun met sou tèt ou. Pa pran fado lòt moun met sou tèt nou. Lavi a gen twòp pwoblèm ladan l, mes bien-aimés. Mwen avèk ou, nou p ap ka deal avèk yo si nou pran fado lòt moun, fado lòt frè, fado lòt sè mete sou lavi nou. Men nou gen yon responsablite antanke lidè. Djòb nou se pou nou akonpanye w. Djòb nou se pou nou priye pou ou. Djòb nou se pou nou vrèman jemi devan Lesenyè pou ou menm. Men ou menm tou gen yon responsablite pou genyen sa k rele yon kominyon fratènèl avèk Bondye. Se ke anpil fwa nou pa ka konte sou priyè yon lòt moun sèlman. Men byeneme, gen kèk swa, mwen avèk ou nou pral fè fas avèk vrèman de fòs k ap atake nou nan mitan lannwit, pastè Benedict p ap prezan. Rele Jezikri. Rele vrèman Senyè a pou l pote nou sekou. Men byeneme, nan lavi sa a, mwen di vrèman kèk desizyon yon moun pran, desizyon an ap bay konsekans. E lefètke vrèman l ap bay konsekans, lè m gade nan Jenèz chapitre 2, le vèsè 15 a 17, lòske Letènèl plase Adan e Èv dans le jardin d'Éden, Bondye vrèman te ba yo yon lòd. Anndan lòd la, se pou yo te vrèman kiltive, se pou yo te veye, se pou yo te manje, se pou yo vrèman te kwase, pou yo te miltipliye. Men Senyè a te ba yo pawòl sa a. M ap li pou ou menm nan Jenèz chapit 2, le vèsè 15 et 17. La parole de l'Éternel, L'Éternel Dieu prit l'homme et le plaça dans le jardin d'Éden pour le cultiver et le garder. L'Éternel Dieu donna cet ordre à l'homme, tu pourras manger de tous les arbres du jardin, mais tu ne mangeras pas l'arbre de la connaissance du bien et du mal. Car le jour où tu en mangeras, tu mourras certainement. Lefètke vrèman lòm pa rete nan obeyisans ke Bondye te plase yo a, men byeneme, dèke yo manje, yo sòti nan plan Bondye. Dèke yo sòti, yo fin manje, yo tonbe anba pinisyon. E pinisyon an, Bondye te pa t kapab kite yo anndan jaden an, fòk li te mete yo deyò. Paske anndan jaden an te gen lanmò, anndan jaden an te gen lavi osi. Là où la présence de Dieu est résidée, mes bien-aimés, il y a la liberté. Là où la présence de Dieu li rezide, genyen lavi an abondans. E se sa mwen avèk ou nou bezwen konnen. Nou bezwen vrèman fè anpil atansyon. Ou menm k ap kontinye avanse, ou menm ki vle sèvi Bondye, men byeneme, li enpòtan pou desizyon w yo, ou pran yo avèk Dye. Nou di vrèman, yon endesizyon san Dye pèv afekte lafanmi. Men byeneme, se sa k pral rive anndan liv sa a. Yo di vrèman lafanmi Elimelèk, yo te vrèman desann nan peyi Moab. Se pou yo te fè yon sejou, selon Rit chapit premye, vèsè premye jiska 10, nou te li. Dabò, rive nan peyi sa a, fanmi an vrèman etabli yo. Kan w al fè yon sejou nan yon peyi, sejou a, mè byeneme, Sejou a petèt, m pa kwè l te ka dire vrèman 10 an, non. On sejou ka dire petèt, si mwen menm m kite lakay mwen, atestan ke m pa ka vrèman fè plis ke on mwa deyò si m pa t fè preparasyon pou sa, non. Enben, fanmi sa a, yo te vrèman ale pou on sejou. Enben, rive yo rive, yo etabli yo. E yonn nan bagay ke vrèman m ap chita sou li maten an nan mesaj mwen an, se pou vrèman montre w ke yon desizyon ke w pral pran san èd Bondye, ki konsekans ke l kapab bay. Èske fanmi Elimelèk te konsilte Bondye? Men byeneme, ou ka rive yon kote, se pa paske ou jwenn kote a gen anpil manje, kote a gen anpil bagay ki bon, epi pou ou vrèman di mwen menm mwen pran pozisyon m. Non. Se ke pafwa nou bezwen vrèman gen ce qu'on appelle la conviction. Kan yon kretyen vrèman pa gen konviksyon, men byeneme, ou pa gen nilpa ke w prale. Ou bezwen vrèman gen konviksyon nan sa ke w ap antreprann lan. Ou bezwen gen konviksyon nan desizyon ke w pral pran yo. Paske tout desizyon ke w pran, li pral bay de konsekans. E konsekans lan kapab bòn e li kapab movè. E se sa k pral rive nan lavi fanmi Elimelèk. Rive nan peyi a, men byeneme, yo di aprè dizan, aprè dizan, pandan vrèman peryòd dizan, Nawomi vrèman pèdi mari l. Li te gen de pitit gason, li pèdi de pitit gason yo. E Nawomi vrèman vin rive yon kote, men byeneme, li vrèman sèlman ap kriye paske lavi l vrèman vin parèt konplike. Kèlkeswa konplikasyon ke lavi kapab genyen devan w maten an, m ap di w vrèman tounen vin jwenn Bondye, paske se sa, Senyè a de bra l louvri l ap tann ou, de bra l louvri l ap tann pitit li yo, de bra l louvri l ap chèche mwen menm avèk ou pou nou retounen lakay li. Men byeneme, lòske Nawomi pral pran desizyon pou l retounen lakay li, nan peyi Jida, e ka li te genyen vrèman de bèlfi yo ki te dwe akonpanye l. E l pral rive yon kote, se li menm ki pral motive pou medam yo pa kontinye akonpanye l nan wout la. Lòske l fin pale avèk yo, yo di vrèman Òpa retounen lakay li. Men kanta vrèman Ruth, Ruth deside ale jiskobou. Malgre vrèman le prix à payer, Ruth chwazi pou l pa abandone Naomi nan wout la. Ebyen byeneme, tout sa Naomi fè, Ruth di m pap vrèman kite w. E nan deklarasyon Ruth pral fè, li vrèman pral di a Naomi, Bondye w la va Bondye pa m. Peyi w la va peyi pa m. Kote w va mouri, m ap mouri la. Kote w va abite, se la m ap abite tou. E lòske Naomi wè Ruth, li vrèman ankò motive. Dabò, nan le vèsè 16, 17, 18, w ap li sa, Naomi vrèman pa gen anyen ke l te ka fè, sinèke akonpanye Ruth jiskobou. Men byeneme, lòske vrèman Naomi rive nan peyi li, anpil moun ki te konn Naomi, anpil moun ki te konnen vrèman kòman lavi Naomi te woz, yo di Naomi, kòman w ye? Nou welcome ou. Men byeneme, Naomi di moun yo, piga nou rele m Naomi, rele m Mara, paske vrèman Bondye m nan, li fè lavi m vin yon vi amè, li vrèman mete anpil penn, anpil difikilte sou lavi m. Men kèlkefwa eprèv lavi a, yonn nan bagay ke yon moun bezwen, fòk ou pa give up nan lavi. Se pa paske lavi a ban m kou, se pa paske lavi a ban m kalòt, se pa paske lavi a la frape m, epi men byeneme, nou di vrèman m p ap avanse ankò. E kèlkefwa lavi a ka mete w atè, li bezwen vrèman, ou bezwen rekòmanse ak Bondye, men byeneme. Ou bezwen rekòmanse. E si se avèk Bondye ou rekòmanse, ou p ap rekòmanse ak zewo. W ap rekòmanse avèk eksperyans. Lavi kretyèn, li osi frajil, men mwen menm avèk ou, si nou lage nou nan men Bondye, si nou vrèman fè Bondye konfyans, men byeneme, siksè kapab retounen nan kan w ankò. Enben, Nawomi te vrèman mare senti l. Li te retounen nan peyi l, nan peyi Jida. Paske le lye sur lequel vrèman le pays de Moab, se yonn nan peyi lòske Izrayèl t ap travèse, lòske Izrayèl t ap travèse dezè a, Bondye vrèman te, yo te fèmen pòt la pou ke Izrayèl pa t pase, e Bondye vrèman te modi peyi sa a. Car anpil fwa n al chèche benediksyon la où que Dieu, kote vrèman Bondye pa ye, mwen avèk ou nou pa ka la. Kote vrèman Bondye pa pre, kote vrèman prezans Bondye pa ye, mwen avèk ou nou pa gen ni dwa pou m chita e ni pou m vrèman pran tan pou m rete la, paske prezans Bondye pa la. E se sa k fè li enpòtan, menm nan legliz ke w prale, menm vrèman nan legliz ke w prale, menm vrèman kote w pral chita, men byeneme, si mwen menm avèk ou se Kris ki enterese nou, nou antre nan legliz, nou wè se pa bagay Bondye k ap fèt, nou wè se pa Bondye ki vrèman gen premye plas la, m ap mande w pou fè yon gran bak pou kite legliz sa a. Paske ou pa vin chèche relasyon avèk nan men moun. Ou pa vin chèche vrèman byen, ou pa vin chèche e potansyalite, ou pa vin chèche richès. Men sa ki enterese m nan se Bondye. Depi m vin nan non legliz, se pa Bondye y ap ofri m, se pa Bondye moun ban mwen, se ke mwen tout lòt bagay ou pral ban mwen yo, yo p ap vrèman enteresan pou mwen. Paske lavi pa m, li pi enpòtan. Kwayan bezwen konnen sa, nou gon syèl pou nou ganye e nou gon lanfè pou nou evite. E kòman pou nou evite lanfè a? Se tout kote vrèman ki gen fo doktrin, tout kote k ap preche fo doktrin, tout kote vrèman moun ap di papa m di, men byeneme ke papa m pa di vre, se pou retire kò nan bagay sa. Chèche la volonté de Dieu. E men byeneme, Naomi vrèman prale avèk Ruth. E lòske vrèman Naomi rive avèk Ruth nan peyi a, e nou kapab konprann ke Ruth te fè lafwa. Ruth te gon bagay ke l te wè. Ruth te gon vi ke l te vle konstwi. Ruth te vrèman gon dezi, te gon bagay ke vrèman zye l vrèman te wè, ki vrèman te pi lwen ke sa Naomi pa t wè. E lòske l rive nan peyi a, li kòmanse vrèman chèche kote pou l travay, pou l ede bèlfi l. Men byeneme, nou kapab di Naomi pral jwenn konsolasyon nan Ruth. Lese m di w sa. Naomi pral twouve rekonsili e pral twouve restorasyon atravè lavi Ruth. Se sa k fè m di w ke si w wè Bondye mete yon moun sou wout ou, pa vrèman retire l. Si w wè Bondye vrèman pa di w e vrèman demake, pa Bondye pa di w vrèman separe avèk moun sa a, pa separe. Paske anndan lavi moun sa a gon bagay ou kapab aprann. Anndan lavi bon moun sa a gon bagay ou dwe kiltive. Anndan lavi moun sa a gon bagay ou dwe aprann. E se sa ke vrèman Naomi, li te ankò Ruth te akonpanye l jiskobou. Men byen rive nan peyi Moa, nan peyi de Jida. Nan travay ke Ruth ap fè, Ruth pral vrèman ankò detwouve sou yonn nan fanmi Elimelèk yo. Li pral twouve sou yon fanmi de Naomi, kote vrèman pli ta, li pral vrèman marye avèk Boaz. Men byeneme, nan tan sa a, yo di vrèman Boaz nan peyi sa a kote l te ye a, Boaz se te yonn nan moun ki te gen, ki te posede anpil. Ta konsidere vrèman Boaz vrèman ke se te yon òm de vrèman de valè, yon òm ki vrèman te gen potansyalite e an menm tan ki te gen anpil richès. Men lèse m di w se pa richès Rit t ap chèche. Men Rit t ap chèche yon bagay ki pi enpòtan, yon bagay ki pi presye. E pli ta, li pral bay nesans avèk yon pitit gason ki rele Obèd. E Obèd sa a, li pral vrèman yonn vrèman nan desandan ki pral vrèman vini pli ta nan alinye David la e ki pral bay nesans a Jezikri. Men byeneme, pou konprann ke Rit vrèman soti lwen pou l rive la, Rit vrèman soti lwen pou l antre kote l antre a, paske men byeneme, kèlkefwa, se mwen menm avèk ou lafwa, lòske se lafwa k ap dirije nou, lòske se lafwa k ap konvèje nou, li mennen nou kote nou pa t kapab antre. E se sa k pral pase nan lavi Rit, ki pral deveni pli ta gran grann Jezikri. Nou kapab konprann privilèj la, men l te pran yon pri l te peye. Anpil fwa pou nou rive, nou pa vle peye pri a. Gon pri pou nou peye. Anpil fwa sèlman pale yo pale avèk nou. Kote vrèman Bondye mete nou an, epi nou twouve vrèman lye sa a, se ke lefètke gon moun ki pale avèk nou, nou deplase. Lè sa a nou sòti nan plan Bondye a, nou sòti nan plan ke Bondye trase sou lavi nou an. Mwen avèk ou nou pa ka give up osi fasil. Si nou konn kisa nou bezwen, si nou konn kisa n ap chèche, fòk mwen avèk ou nou fè fas aux épreuves de la vie. Si nou konn kisa nou bezwen, fòk nou fè fas avèk vrèman les obstacles de la vie. Kòm la dènyè fwa, nou t ap vrèman preche sou la femme cananéenne, pou nou te moutre w konbyen fwa ke fanm nan vrèman jwenn desepsyon sou wout li. Malgre tou, li pa give up. Mwen vin vrèman ankouraje yon moun maten an, nan lè sa pou m di w ke Bondye vrèman gon plan sou lavi w. Plan an poko kòmanse. Ministè w poko kòmanse. Ou kapab anndan Agape, ou poko konn ki ministè ke w genyen. Men Bondye gen yon bagay espesyal pou ou. Se ouvri zye w pou w wè vrèman ki kote Senyè a vle w travay. Ki kote vrèman Bondye vle pou w mete men w. Men byeneme, Ruth te fè eksplwa sa a. E lèse m di w lòske Obed fèt, yo di vrèman li, Naomi vrèman twouve konsolasyon, Naomi retwouve la restorasyon atravè Obed sa a. Men si Ruth te vrèman neglije lè Naomi t ap pale avèk li yo, dabò l t ap kite, se petèt Naomi te kapab mouri koz de chagren, men nan yon Obed, nan yon pitit pitit li retwouve l, nan yon pitit pitit li jwenn restorasyon, nan yon pitit pitit li jwenn konsolasyon, nan yon pitit pitit li jwenn e vrèman li chanje lavi l. Mwen menm avèk ou maten an, m pa konn kisa k devan w. M pa konn ki lamè wouj ki devan w. M pa konn ki sikonstans difisil w ap travèse. M ap di w malgre obstak yo, mwen mande w pou avanse. Malgre les obstacles de la vie, malgre vrèman pon ki kanpe sou wout la, mwen menm m ap avanse. Paske mes bien-aimés, nou kite twòp wout dèyè deja. M pa ka tounen dèyè. Kote m ye a, m pa ka tounen dèyè. Gen kèk kote w rive mes bien-aimés, ou tèlman, ou prèske rive nan devan pòt la. Vwala ke ou kite twòp wout dèyè deja. Tounen dèyè a p ap fè w byen. Rekòmanse a p ap fè w byen. Men m di gen yon rekòmanse ki bon. Si w rekòmanse avèk Kris, w ap rekòmanse avèk eksperyans. Si w rekòmanse avèk Jezikri, w ap rekòmanse avèk eksperyans. Si w rekòmanse avèk vrèman Kris, w ap vrèman jwenn satisfaksyon. Ka mwen menm avèk ou, dimanch nan yon lè konsa, nou pral rantre nan sa k rele la résurrection et la commémoration de la mort et de résurrection de Jésus-Christ. Dabò, 2000 ans de cela, Mèt la te vizite latè. 2000 ans de cela, li te vin chèche mwen menm avèk ou. Lè nou te pèdi, lè nou te pèdi oryantasyon, lè fanmi nou te bliye nou, lè zanmi nou te bliye nou, lè mari te lage nou, lè frè te bliye nou, men Jezi vrèman te rele w. Li di vrèman, Venez à moi, vous tous qui êtes fatigués et chargés, m ap ba nou repo. E se sa Rit t ap chèche. Rit t ap chèche yon repo etènèl. Se pa yon repo terès. Li t ap chèche yon repo etènèl. Li t ap chèche yon bagay ki pi presye. Li t ap chèche yon bagay ki pi enpòtan. Maten an, m pa konn kisa w ap chèche. M pa konn kisa w ap chèche. Mwen menm, mwen t ap chèche Kris sou wout la, mwen jwenn li. Mwen t ap chèche vrèman Lesenyè, mwen twouve l. E se konsa m ap ankouraje w, mè byeneme, pou nou vin jwenn Senyè a, paske vrèman pòt lagras la stil ouvè. Pòt la vrèman stil ouvè. Lesenyè vrèman ap fè apèl a ou menm. Menm jan l te fè vrèman Rit gras, menm jan l te fè vrèman Nawomi gras, menm jan l vrèman te fè anpil lòt fanmi yo gras, maten an li ankouraje pou mwen menm avèk ou, pou nou tounen vin jwenn li. Tounen vin jwenn Bondye, se sa sèlman sèlman ou gen pou fè. Yonn nan anpil fwa ki fè nou pa vle tounen, nou gade lo mistake nou yo. Nou gade vrèman anpil erè ke nou fè. Vwala ke depi nou antre vin jwenn Senyè a, mè byeneme, nou antre sensèman, nou konfese peche nou, li vrèman efase peche nou yo. Nan vèsè sa ke m ap fè apèl avèk li dimanch, m ta renmen vrèman fini avèk li maten an. M ta renmen fini avèk li nan Kolosyen chapit 2. Pou m montre w sa Senyè a fè pou mwen avèk ou. Kolosyen 2 vèsè 14 e 15, m ap fini avèk li maten an. E m di maten an, yon desizyon san Bondye, li kapab afekte fanmi w, li kapab afekte sosyete a, li kapab afekte yon peyi, li kapab afekte yon nasyon. Maten an, menm jan peyi Dayiti bezwen ke w vrèman tounen vin jwenn Bondye, se konsa mwen menm avèk ou tou, nou bezwen pran yon priz de konsyans. Yon priz de konsyans ki pou chanje destine nou. Yon priz de konsyans ki pou vrèman chanje mantalite nou. Paske gen bagay ke Bondye vle fè avèk ou. Men byeneme, jan ke w ye a, Bondye pa ka sèvi avè w. M ap di w sa maten an, fè yon efò anplis. Ke Senyè a kraze w nan moul la. Ke Senyè a vrèman efase ak de kondanasyon yo. M ap li pou ou, mè byeneme, nan Galat, nan Kolosyen 2, vèsè 14 e 15. E se la maten an m ap tèmine. Ke Bondye kapab fòtifye w, ke Senyè a kapab anrichi chak moun maten an ki te vin selebre avèk dam yo, ke Bondye kapab vrèman fè w jwenn yon gras espesyal, ke Bondye kapab ba ou yon bagay espesyal maten an, sa w t ap chèche a, maryaj la, konviksyon an, desizyon an, paske avèk Jezi pa gen echèk pou mwen menm avèk ou. Il a effacé l'acte dont les ordonnances nous condamnaient, qui subsistait contre nous, et il a éliminé en le clouant à la croix. Il a dépouillé la domination, les autorités. Il les a livrées publiquement en spectacle, en triomphant d'elles par la croix. La croix, c'est notre signe de victoire. La croix, vraiment, c'est notre symbole de victoire. Mwen di vrèman, chak moun ki deside travay, ki vle opere anba senbòl lakwa, ou pa ka diminye, ou pa ka diminye, ou pa ka diminye. Okontrè, se ogmante pou nou ogmante. M poko janm wè moun ki vin jwenn Kris pou lavi yo fini mal. Men byeneme, mwen avèk ou, nou te vin jwenn Kris yon mòso. E kounye a l fè lavi mwen menm avèk ou vin antye. Èske legliz la prè pou mache ak Lesenyè? Èske legliz la prè pou envite Bondye nan desizyon yo? Èske nou prè pou nou envite Lesenyè a pran pa nan desizyon n ap pran yo? E se sa k ap bon pou nou. Que le Seigneur vous bénisse ce matin.